Mwen di nou bonswa pou nou. Mezanmi mwen te live sou tablèt la, lòt telefòn mwen an pa ka, li pa vle banm fè videyo. N ap wè se kounye a m ap fè videyo pate yo. Ok. Sa se pate yo, nou genyen 8 bèl pate la. Ok. E konsa nou te pote videyo pate yo pou ou. Ok, nou gen 8 bèl pate kòde la, nou gen 4 gwo, nou gen 4 piti. Moun Facebook, moun Instagram, moun TikTok nou yo, nou di nou bay ba yo love pou nou, ou menm k ap jwenn videyo a, ke m swete Bondye kapab beni ou nan travay ou, tout sa ke w ap fè. Pou Bondye beni ou nan tout aktivite n ap antreprann yo. E ke m swete Bondye pran swen ou, ke m swete Bondye pwoteje ou pou tout travay n ap fè yo. Lè w jwenn videyo yo, ba yo like pou nou, pataje yo, pataje yo a lòt zanmi nan gwoup, lage yo tout jan ou vle. Nou menm n ap travay, nou toujou la sou TikTok la, sou Instagram nan, sou Facebook la, n ap travay san rete. Se te frè w, zanmi w, Sen Lumilo k ap travay pou ou, k ap montre w jan pou fè tout sa w ta bezwen fè. Epi tou Bondye l ap beni w. Tyaw tyaw pou yon lòt videyo n ap pote pou ou nan semèn nan. Sa se rezilta pate nou an. Ok, tout videyo la n ap lage yo len dèyè lòt pou kapab wè kòman pou fè pate lakay ou. Tyaw tyaw, nou ale. Mèsi.